Jan ke n konnen depi yè, te gen anpil enkyetid konsènan eta sante ansyen senatè ki te kandida nan dènye eleksyon pou plas prezidan lidè platfòm Pitit Desalin nan, senatè Jean Charles Moïse, ki twouve li lopital depi avanyè e kote li al pran swen e li kòmanse gen amelyorasyon. E daprè deklarasyon l fè nan mikwo n, e m te pale avèk li mwen menm pèsonèlman tou nan kòmansman aprè midi an, byenke l toujou sou siveyans medsen, e men nan entèvyou li ban nou, e li fè konnen ke li pi miyò ke jan ke l te ye, jan l te antre lopital la. Dirijan politik lan pale de dyagnostik medsen yo ki pale de paralizi fasyal, e sa vle di li te gen yon pwoblèm ki te parèt ase serye, men li kwè ke se enfeksyon ke l gen nan zòrèy li, enfeksyon ki ta lye ak gaz lakrimojèn lapolis voye sou li, daprè sa l fè n konnen. Dayè, li pa kwè ke yo an mezi nan lopital sa pou kapab trete pwoblèm li genyen an. Selon dirijan Platfòm Pitit Desalin nan, li fè konnen gen posibilite sepandan, malgre eta sante l, li an konvalesans, pou l ta patisipe nan sitin ki ap fèt devan pakè a, sa ke tout moun ki pwòch li dekonseye l, e pou l ta patisipe tou nan manifestasyon ki prevwa pou fèt nan Plato Santral lendi ak madi k ap vini la, konseye l, e fanmi l, tout pwòch li, zanmi, e medsen l, tout dekonseye l, men li toujou kenbe posiblite pou l al patisipe nan manifestasyon sa yo. Li presize l ap fè tout jefò l tou e pou l ta prezan nan manifestasyon 2 novanm ki ap fèt nan kapital la. N ap tande lidè Platfòm Pitit Desalin nan, senatè Jean Charles Moïse, nan mikwo Rénald Guerrier. Bon, nan premye tan, nou te kwè se te fatig, se sa nou te kwè. Men rapò dyagnostik la vini, li di se yon enfeksyon nan zòrèy dwat ki bay yon paralizi fasyal. Pa rapò pwoblèm gaz ki ta nan zòrèy la. Gaz la ban nou enfeksyon epi ki ban nou paralizi fasyal la. M kwè se sa dyagnostik lan di. Men pou le moman n ap kòmanse retabli nou. Men se sèlman zòrèy la nou poko jwenn yon solisyon pou li. E lopital la tou poko di nou anyen pou zòrèy la. Men lòt ka yo, yo kòmanse amelyore. Donk ou toujou sou siveyans medsen yo? Wi, nou sou siveyans lopital. Paske si li ta, lè m te rele yo pa gentan ban nou medikaman, se te yon bon nou ki t ap paralize. Yo te ban nou medikaman a tan, e sèlman nou jwenn paralizi fasyal la. Se bouch mwen sèlman ki kwochi, pa gentan gen anyen ki machwa m avèk bouch mwen ki kwochi. Men kòm nou te gen yon kalandriye, le 31 ta devan pakè a, le 31 nou ta Plato Santral, se kote sa m prale. Men le 2, nan Kafou Ayopò la, m ap fè efò pou m la. Paske nou konnen sistèm nan, depi w ap mete sistèm nan an kesyon e w ap denonse laboujwazi, pou n ap poze pwoblèm peyi a, pwoblèm konsèy elektoral, pwoblèm konsèy konstitisyonèl, pwoblèm amannman konstitisyon, menm bidjè sa a tou, pou n sispann sou li. E lè sa a, n ap redefini fòm Leta bwa efektif nou gen an, nou pral Leta Desalin nan, e nou pral defini tou pwoblèm sante, pwoblèm edikasyon, pwoblèm edikasyon. Se tout bagay sa yo, se tout yon package. Jodi a, olye nou fè politik klasik la, n ap fè politik vyolans, arete moun, atake moun, ba moun kòb pou diskredite moun. Se la, se sa yo ka fè. Men nou menm nou pa pè, se ke batay la ap kontinye, menm si gen moun viktim, men nou se sèten n ap rive kote nou prale a. M kwè se sa n te ka di jiskè a. Vwala, se lidè Platfòm Pitit Desalin nan, senatè Jean Charles Moïse. Nou renouvle nan non tout ekip Radyo Kiskeya. Nou swete pou li reprann ni rapidman, men fòk li tande tou, paske yo mande l pou l pran repo. E men sanble l pa deside pou l pran repo a pou kounye la. Espesyalis nan maladi zye, nen, gòj ak zòrèy, Doktè Frantz Large pote presizyon pou oditè Radyo Kiskeya sou paralizi fasyal la e senatè Moïse evoke selon dyagnostik medsen yo. Li di se tansyon ak enfeksyon, pa egzanp nan zòrèy, ki prensipal kòz maladi sa, ki se mak fabrik li, epi ak bouch malad la ki kapab vire tou, ak difikilte l ka genyen pou l fèmen zye l. Selon espesyalis lan, si ka a pa byen trete, li kapab menm pote moun nan ale. N ap tande doktè Frantz Large nan mikwo Rénald Guerrier. Bon, le nerf facial, c'est le septième nerf crânien. Li genyen de pati, li gen yon pati ki sòti nan nwayo sèvo nou, e gen yon lòt pati ki kòmanse apati de rasin tanporal lan. Donk, c'est la raison pour laquelle tu peux avoir deux types de paralysie suivant là où se trouve la compression, et soit une paralysie centrale, soit une paralysie périphérique. Donc, en général, la paralysie périphérique, le signe le plus patent, gen de bagay vrèman. Sètadi ke premye bagay lan, se ke premyèman, bouch lan vire. An jeneral, se bagay sa ki plis frapan. Lè w wè bouch yon moun vire, e li vire sou bò paralizi an. Donk la, se le signe de la paralysie faciale périphérique. Et l'autre signe encore, c'est l'impossibilité de fermer l'œil. La paralysie faciale a plusieurs causes. Li gen dwa se yon kriz de ipètansyon k ba ou li, li gen dwa se yon pwoblèm o nivo serebral, yon pwoblèm vaskilè. Men vrèman sa pou redoute e sitou se la mastoïdite. C'est-à-dire que il faut pas oublier que le nerf facial va passer exactement au-dessus et en avant de la caisse du tympan. Donc, yon inflammation au niveau de la caisse de tympan peut atteindre le nerf facial et ça peut même, et si ça continue, fistuliser, et d'une part au niveau de la mastoïde, ce qui vous donne une mastoïde, et même à travers le tegmen tympani, à travers le cerveau, ce qui peut même vous donner des problèmes très graves. On moun ki respire gaz lakrimojèn, pa egzanp, èske sa se youn nan koz maladi sa a? Bon, pas à ma connaissance, pas à ma connaissance. Men kòm mwen di w, bon, la science est en pleine évolution, tu vois, donc, à moins que respire gaz lakrimojèn lan ta vin pwovoke yon sòt de sezisman ki ta pwovoke yon kriz d'hypertension, tu vois, bon, parce que l'hypertension elle-même peut, n'est-ce pas, et causer une affaire de ce genre. Men sa tou kapab koze yon enfeksyon o nivo zòrèy, selon ou? Ya, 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 une infection au niveau de l'oreille est définitivement liée à la paralysie faciale, tu vois, parce qu'il faut pas oublier que le nerf facial passe exactement, tu vois, en avant de la caisse du tympan, donc de l'oreille moyenne. E se yon bagay, si w pran a la lejè, trè rapidman, li gen dwa ba w des conséquences encore beaucoup plus graves. E sa ki enpòtan ankò, rezon ankò ki enpòtan pou al wè yon espesyalis, se ke le plus rapidement ke w kòmanse tretman an, le plus rapidement et le plus définitivement w ap gen des résultats. Donk, lè w ap mize, non sèlman li gen dwa menm avoir des conséquences très graves, parmi lesquelles la mort, hein, fò pa bliye sa, li ka tiye w, men an plis, n'est-ce pas, li gen dwa, l ap trè difisil pou l rezoud. Vwala, doktè Frantz Large nan mikwo Rénald Guerrier. E daprè konvèsasyon nou te gen avèk senatè Moïse, li pran trè o serye pwoblèm li gen nan zòrèy lan. Li pa kwè ke kote li ye la, y ap kapab rive jwenn solisyon konsènan pwoblèm sa, ke l pran trè, trè, trè o serye, pwoblèm li gen nan zòrèy la, se li menm ki lakòz tout pwoblèm li genyen yo, daprè sa l di n. Youn nan responsab kominikasyon Fanmi Lavalas, se doktè Schiller Louidor, ki voye senpati l bay senatè Moïse e ak tout militan ki fèmen nan prizon e akoz yo te patisipe nan manifestasyon kont ekip an plas lan e montre detèminasyon yo apre 2 novanm nan pou yo mobilize pi rèd, daprè sa l di, pou yo rive jwenn bout Jovenel Moïse sou pouvwa a. Nan menm deklarasyon sa tou, doktè Louidor fè konnen prezidan Jovenel Moïse pa kapab fè okenn bon chwa pou peyi a. Li t ap fè referans ak chwa mèt Renan Hédouville kòm pwotektè sitwayen. Li di si toutfwa deklarasyon ansyen madanm ni te fè gen anviwon 10 an kont li, li te akize l de batè fanm e ki te divòse avè l dèyè do l san l pa konnen. Li di si akizasyon sa yo fonde, li pa kwè misye ka okipe fonksyon pwotektè sitwayen. E n ap tande doktè Schiller Louidor nan mikwo Vladimir Maurice Ridoué. Nou klè ke mesye Hédouville, si les déclarations de sa femme sont fondées, nou kont li, paske madanm li di misye konn bat li, konn imilye l nan lari. Dezyèmman, nou di ke Jovenel Moïse pa gen okenn chwa l ka fè ki bon, paske nou di Jovenel Moïse c'est un inculpé, c'est un président nommé, c'est sûr ke depi w wè se li k chwazi on moun, ou mèt kwè ke moun nan s on moun ki pa bon, paske Jovenel Moïse pa gen anyen de serye l ka fè. Pa rapò a Fanmi Lavalas, pozisyon nou nan mobilizasyon, n ap kontinye operasyon deboulonnen Jovenel la jiskaske nou chavire chodyè a. E nou di Jovenel Moïse p ap rete sou pouvwa, e se sa k fè le 30 n ap devan pakè, le 31 n ap Ench, e le 2 novanm n ap fè yon jounen ap manifeste sou wout èpòt la. Paske toutotan nou pa chavire chodyè a, ki vle di voye Jovenel Moïse ale, mobilizasyon an p ap kanpe. Une pensée spéciale pour terminer pour les prisonniers politiques, pou tout moun ki te viktim nan manifestasyon yo, nou mande liberasyon prizonye politik yo e une pensée spéciale pour le sénateur Moïse qui a été hospitalisé, nou swete l bon retablisman. 2 novanm, nou kase randevou a e aprè 2 novanm, mobilizasyon pral pran faz pi aktiv e ki ap oblije Jovenel Moïse ale le plus vite que possible. Kòm nou te jwe final ale avè l Petyonvil nou genyen 4 a 0, sou wout ayewopò a, se yon mare imèn nou pral fè avèk yon manifestasyon de 10 branch k ap vin nan èpòt la pou nou mobilize e pou nou di Jovenel Moïse nou pa vle l rete nan peyi an. E il est de remarque pou Radyo Kiskeya, pou toutotan Jovenel Moïse pa deboulonnen, pa kite peyi a, nou, mobilizasyon p ap kanpe. Lè n pale de entansifye manifestasyon yo, nou fè referans a kisa egzakteman? Lè n pale d'intensification, il faut être honnête, nou gen plizyè depatman ki pran nan mobilizasyon deboulonnen Jovenel la, men tout peyi a poko pran, tout komin yo poko pran. Aprè 2 novanm, nou kòmanse antre an sansibilite, an kominyon avèk, kominikasyon avèk toutes les communes, tous les départements. La mobilisation va être générale, tout le pays, et va être active. Ce que j'entends par mobilisation active, sa vle di ke n ap manifeste chak jou e p ap gon kalandriye espesyal. Se pral gen mobilizasyon, manifestasyon chak jou nan tout peyi a. E il est de remarque, ces manifestations seront toujours, toujours pacifiques, mais très actives. Vwala Doktè Schiller Louidor youn nan dirijan Fanmi Lavalas. Bò kote pa l, Mèt André Michel fè konnen l pa gen pwoblèm pèsonèl ak Mèt Renan Hédouville. Sepandan, li rete kwè Mèt Renan Hédouville p ap kapab byen ranpli wòl li kòm nouvo pwotektè sitwayen piske li di prezidan ki nonmen l lan se yon prezidan ki kwè nan yon pouvwa totalitè. Nan yon entèvyou l bay Radyo Kiskeya jounen jodi a, Mèt André Michel fè konnen opozisyon an toujou kenbe menm kalandriye l te anonse a, mobilizasyon kont pouvwa tèt kale nimewo 2 a. N ap tande Mèt André Michel nan mikwo Vladimir Maurice Ridoré. Renan Hédouville se yon moun mwen rekonèt, m pa ka di m pa rekonèt li. Prezidan an deziye l protecteur du citoyen. Mwen konnen se yon moun ki trè pwòch prezidan an. Mentnan, èske Renan Hédouville pral genyen la kapasite efektiv, la kapasite reyèl pou l fè dyòb protecteur du citoyen an? M pa konnen e m pa kwè, paske Jovenel Moïse pa pral kite l fonksyone an tout libète kòm protecteur du citoyen. Jovenel Moïse kwè nan yon dinamik de pouvwa totalitè, yon pouvwa kote se li menm k ap fè tout bagay. Brèf, pa gen pwoblèm pèsonèl avèk mesye Renan Hédouville, men mwen genyen konviksyon qu'il ne pourra pas remplir son rôle de protecteur du citoyen conformément à la Constitution et à la loi, compte tenu du fait que Jovenel Moïse, se li menm k ap toujou kontwole tout bagay, se sa k fè l vle monte konsèy elektoral pèp. Jean pote presizyon pou oditè Radyo Kiskeya sou paralizi fasyal la e senatè Moïse evoke selon dyagnostik medsen yo. Li di se tansyon ak enfeksyon pa egzanp nan zòrèy ki prensipal kòz maladi sa ki se mak fabrik li epi ak bouch malad la ki kapab vire tou ak difikilte l ka genyen pou l fèmen zye l. Selon espesyalis lan, si ka a pa byen trete, li kapab menm pote moun nan ale. N ap tande doktè Frantz Large nan mikwo Renald Guerrier. Bon, sètadi le nerf facial se le septième nerf crânien. Li genyen 2 pati, li gen yon pati ki sòti nan nwayo sèvo yo e gen yon lòt pati ki kòmanse a pati de rasin tanporal lan. Donk se la raison pour laquelle tu peux avoir deux types de paralysie suivant là où se trouve la compression, et soit une paralysie centrale, soit une paralysie périphérique. Donk an jeneral, la paralysie périphérique, le signe le plus patent, gen 2 bagay vrèman. Sètadi ke premye bagay lan se ke premyèman e bouch lan vire. An jeneral se bagay sa ki plis frapan. Lè w wè bouch yon moun vire e li vire sou bò e paralizi a. Donk la se le signe de la paralysie faciale périphérique. E lotre siy ankò se l'impossibilité de fermer l'œil. La paralysie faciale a plusieurs causes. Li gen dwa se yon kriz de ipètansyon k ba ou li, li gen dwa se yon pwoblèm o nivo serebral, yon pwoblèm vaskilè. Men vrèman sa pou redoute e sitou se la mastoïdite. C'est-à-dire que il faut pas oublier que le nerf facial va passer exactement au-dessus et en avant de la caisse du tympan. Donk, yon enflamasyon o nivo de la caisse de tympan peut atteindre le nerf facial et ça peut même, et si ça continue, fistuliser, et d'une part au niveau de la mastoïde, ce qui vous donne une mastoïde, et même à travers le tegmentum tympani, à travers le cerveau, ce qui peut même vous donner des problèmes très graves. On moun ki respire gaz lakrimojèn, pa egzanp, èske sa se youn nan koz maladi sa a? Bon, pas à ma connaissance, pas à ma connaissance. Men kòm mwen di w, bon, la science est en pleine évolution, tu vois, donc, à moins que respire gaz lakrimojèn lan ta vin pwovoke yon sòt de sezisman ki ta pwovoke yon kriz d'hypertension, tu vois, bon, paske la, l'hypertension elle-même peut, n'est-ce pas, et causer une affaire de ce genre. Men sa tou kapab koze yon enfeksyon o nivo zòrèy, selon ou? Ya, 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 une infection au niveau de l'oreille est définitivement liée à la paralysie faciale, tu vois, parce qu'il faut pas oublier que le nerf facial passe exactement, tu vois, en avant de la crête du tympan, donc de l'oreille moyenne. E se yon bagay, si w pran a la lejè, trè rapidman, li gen dwa ba w des conséquences encore beaucoup plus graves. E sa ki enpòtan ankò, rezon ankò ki enpòtan pou al wè yon espesyalis, se ke le plus. E pwoblèm ki te parèt ase serye, men li kwè ke se enfeksyon ke l gen nan zòrèy li, enfeksyon ki ta lye ak gaz lakrimojèn lapolis voye sou li, daprè sa l fè n konnen. Dayè, li pa kwè ke yo an mezi nan lopital sa pou kapab trete pwoblèm li genyen an. Selon dirijan Platfòm Pitit Desalin nan, li fè konnen gen posibilite sepandan, malgre eta sante l, li an konvalesans, pou l ta patisipe nan sit-in ki ap fèt devan pakè a, sa ke tout moun ki pwòch li dekonseye l, e pou l ta patisipe tou nan manifestasyon ki prevwa pou fèt nan Plato Santral lendi ak madi k ap vini la, konseye l, e fanmi l, tout pwòch li, e zanmi, e medsen l, tout dekonseye l, men li toujou kenbe posiblite pou l al patisipe nan manifestasyon sa yo. Li presize l ap fè tout jefò l tou e pou l ta prezan nan manifestasyon 2 novanm ki ap fèt nan kapital la. N ap tande lidè Platfòm Pitit Desalin nan, senatè Jean Charles Moïse, nan mikwo Rénald Guerrier. Bon, nan premye tan, nou te kwè se te fatig, se sa nou te kwè. Men rapò dyagnostik la vini, li di se yon enfeksyon nan zòrèy dwat ki bay yon paralizi fasyal. Pa rapò pwoblèm gaz ki ta nan zòrèy la. Gaz la ban nou enfeksyon epi ki ban nou paralizi fasyal la. M kwè se sa dyagnostik lan di. Men pou le moman n ap kòmanse retabli nou. Men se sèlman zòrèy la nou poko jwenn yon solisyon pou li. E lopital la tou poko di nou anyen pou zòrèy la. Men lòt ka yo, yo kòmanse amelyore. Donk ou toujou sou siveyans medsen yo? Wi, nou sou siveyans medikal. Paske si li ta, lè m te rele yo pa gentan ban nou medikaman, se te yon bon nou ki ta paralize. Yo te ban nou medikaman a tan, e sèlman nou jwenn paralizi fasyal la. Se bouch m sèlman ki kwochi, pa gentan gen anyen ki machwa m avèk bouch mwen ki kwochi. Men kòm se gon kalandriye, le 31 pa devan pakè a, le 31 nou ta Plato Santral, e kote sa m pa konn prale, men le 2, nan Kafou la, m ap fè efò pou m la. Paske nou konnen sistèm nan, si w mete sistèm nan presyon, e w ap denonse laboujwazi, pou n ap poze pwoblèm peyi a, pwoblèm konsèy elektoral, pwoblèm konsèy konstitisyonèl, pwoblèm amannman konstitisyon, menm bidjè sa a tou, pou n sispann sou li. E lè sa a, n ap redefini fòm Leta bwa efektif nou gen an, nou pral Leta Desalin nan, e nou pral defini tou pwoblèm sante, pwoblèm edikasyon, pwoblèm edikasyon. Se tout bagay sa yo, se tout yon package. Jodi a, olye nou fè politik klasik la, n ap fè politik vyolans, arete moun, atake moun, ba moun kòb pou diskredite moun. Se la, se sa yo ka fè. Men nou menm nou pa pè, se ke batay la ap kontinye, menm si yon moun viktim, men nou se sèten, n ap rive kote nou prale a. M kwè se sa m te ka di. De l'oreille moyenne. E se yon bagay, si w pran a la lejè, trè rapidman, li gen dwa ba w des conséquences encore beaucoup plus graves. E sa ki enpòtan ankò, rezon ankò ki enpòtan pou al wè yon espesyalis, se ke le plus rapidement ke w kòmanse tretman an, le plus rapidement et le plus définitivement w ap gen des résultats. Donk, lè w ap mize, non sèlman li gen dwa menm avoir des conséquences très graves, parmi lesquelles la mort, hein, fò pa bliye sa, li ka tiye w, men an plis, n'est-ce pas, li gen dwa, l ap trè difisil pou l rezoud. Vwala, Doktè Frantz Large nan mikwo Rénald Guerrier. E daprè konvèsasyon nou te gen avèk senatè Moïse, li pran trè o serye pwoblèm li gen nan zòrèy lan. Li pa kwè ke kote li ye la, y ap kapab rive jwenn solisyon konsènan pwoblèm sa, ke l pran trè, trè, trè o serye, pwoblèm li gen nan zòrèy la, se li menm ki lakòz tout pwoblèm li genyen yo, daprè sa l di n. Youn nan responsab kominikasyon Fanmi Lavalas, se doktè Schiller Louidor, ki voye senpati l bay senatè Moïse e ak tout militan ki fèmen nan prizon e akoz yo te patisipe nan manifestasyon kont ekip an plas lan e montre detèminasyon yo apre 2 novanm nan pou yo mobilize pi rèd, daprè sa l di, pou yo rive jwenn bout Jovenel Moïse sou pouvwa a. Nan menm deklarasyon sa tou, doktè Louidor e fè konnen prezidan Jovenel Moïse pa kapab fè okenn bon chwa pou peyi a. Li t ap fè referans ak chwa mèt Renan Hédouville kòm pwotektè sitwayen. Li di si toutfwa deklarasyon ansyen madanm ni te fè gen anviwon 10 an kont li, li te akize l de batè fanm e ki te divòse avè l dèyè do l san l pa konnen. Li di si akizasyon sa yo fonde, li pa kwè misye ka okipe fonksyon pwotektè sitwayen. E n ap tande doktè Schiller Louidor nan mikwo Vladimir Maurice Ridoué. Nou klè ke mesye Hédouville, si les déclarations de sa femme sont fondées, nou kont li, paske madanm li di misye konn bat li, konn imilye l nan lari. Dezyèmman, nou di ke Jovenel Moïse pa gen okenn chwa l ka fè ki bon, paske nou di Jovenel Moïse c'est un inculpé, c'est un président nommé, c'est sûr ke depi w wè se li k chwazi on moun, ou mèt kwè ke moun nan s on moun ki pa bon, paske Jovenel Moïse pa gen anyen de serye l ka fè. Pa rapò a Fanmi Lavalas, pozisyon nou nan mobilizasyon, n ap kontinye operasyon deboulonnen Jovenel la jiskaske nou chavire chodyè a. E nou di Jovenel Moïse p ap rete sou pouvwa. E se sa k fè le 30 n ap devan pakè, le 31 n ap Ench e le 2 novanm n ap fè yon jounen ap manifeste sou wout èpòt la. Paske toutotan nou pa chavire chodyè a, ki vle di voye Jovenel Moïse ale, mobilizasyon an p ap kanpe. Une pensée spéciale pour terminer pour les prisonniers politiques, pou tout moun ki te viktim nan manifestasyon yo, nou mande liberasyon prizonye politik yo, et une pensée spéciale pour le sénateur Moïse qui a été hospitalisé, nou swete l bon rétablissement. 2 novanm, nou kase randevou a, e aprè 2 novanm, e.